bagay la rèd. Jiska mentenan, syantis ap travay pou yo jwenn medikaman oubyen tretman pou kowonaviris 2019 la. Nou ka tande pale nan nouvèl oubyen toupatou de kèk medikaman yo di ki bon oubyen ki ka prevni kowonaviris. Pa egzanp, nou gen klorokwin ke anpil moun tande pale de li. Gen menm lopital ki itilize l pou moun yo wè ki mal anpil, ki pa fè mye, ki prèske mouri. Men, pa gen okenn evidans ke klorokwin oubyen okenn lòt medikaman ke w tande travay pou kowonaviris. Syantis toujou ap fè rechèch pou yo konnen èske klorokwin ka travay pou kowonaviris 2019 la. Pa gen okenn evidans syantifik ke medikaman nou tande yo oubyen okenn remèd natirèl ke nou tande yo travay pou geri ni pou prevni kowonaviris. Pa bliye abòne sou chanèl sa a, chanèl paw la, kote ke wap jwenn bon jan enfòmasyon sou kowonaviris. Epi, si w gen kesyon tou, ou mèt poze yo, nap fè tout efò pou n reponn yo pou ou. Pou plis enfòmasyon sou nou menm avèk kisa nou fè, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo, Kore Haiti Inc. Mesaj sa a vin jwenn ou gras a Kore Haiti. Li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan lave men.